Pèp dominiken an. Jan nou konnen deja, jedi pase, mwen pran desizyon pa dekrè pou m fèmen fwontyè ant Sendomeng avèk Ayiti. Aprè 72 zè de tan ke mwen te bay la te fini, kote moun sa yo, de manyè ilegal, y ap vyole trete ki genyen ant fwontyè 2 peyi yo, yo fè kòmsi yo pa tande si nou mande yo pou yo kanpe de manyè imedya yon kanal ki ap devye dlo rivyè Masak la. Kòm nou toujou akonpli pou nou kapab vin di sitwayen nou yo jan bagay yo ye, jodi a, mwen vle reponn brèf e senp twa kesyon sou sitiyasyon aktyèl nan fwontyè a. Kijan nou fè rive jis la? Poukisa nou pran mezi sa yo? Pouki li enpòtan vwayaj mwen nan ONU semèn k ap vini an? Men avan mwen reponn kesyon sa yo, li nesesè pou m konnen ke rivyè Masak ou Dajabón pran nesans nan mòn Cabrera e 55 kilomèt sèlman 8 fè pati fwontyè a e 2 kilomèt antre sou teritwa Ayiti a pou li kapab al tonbe nan Manzanillo, Montecristi. Se nan ti kal pati sa, 2 kilomèt bò kote Ayisyen yo t ap pran kanal la. E li bon pou n fè n sonje, 88 pousan kouran rivyè a se nan teritwa nou li ye. Pou nou menm, rivyè sa gen doub enpòtans, kòm fon dlo pou pwodiksyon agrikòl, kòm limit fwontyè nò pou teritwa nou. Alò, kijan nou fè rive jis la? Nan out 2018, sitwayen ayisyen kòmanse konstriksyon inilateral de yon sistèm irigasyon kote y ap pran dlo rivyè Masak ak de objektif, irige gran plantasyon e vann dlo ak ti peyizan ki gen tè. Konstriksyon san yo pa t konsilte nou an e ki ilegal sou kanal la avanse pi vit apati de mwa avril 2021. Nan mwa me menm ane sa a, nan yon reyinyon de komisyon miks bilateral, nou te egzije atravè chanselye a pou yo kanpe imedyatman konstriksyon inilateral de kanal la. Dezaparisyon trajik de prezidan Jovenel Moïse pwovoke kanal la kanpe. Men sa gen anviwon yon semèn pou rekòmanse konstriksyon an. Konstriksyon ilegal sa a y ap pwomote pa menm ajan ki toujou ap pwovoke nou. Si gen moun ki enkontwolab ann Ayiti, mwen asire yo ke yo pa ka enkontwolab pou enterè gouvènman dominiken an. Pèp ayisyen an ap soufri konsekans de inestabilite e ensekirite ki kreye pa gwoup bandi ki pran kontwòl yon gran pati nan peyi a. Yo pa rekonèt legalite de gouvènman e yo pwovoke yon grav kriz enstitisyonèl ki kenbe pèp la nan yon terib sitiyasyon politik e ekonomik. Nou vin konprann ke nan nivo ke sa ye a, sèlman li ka rezoud ak èd entènasyonal la. Fas a gran sitiyasyon sa a ki depase limit peyi vwazen an, li menm afekte de manyè dirèk enterè nou, dwa lejitim nou. Nou santi nesesite pou n bay repons valab nan lejitim defans kont gwoup san kontwòl ki pa obeyi ak lòd konstitisyonèl ayisyèn nan e ki pa rekonèt akò bilateral ki pèmèt relasyon fwontyè ant de nasyon. Konstitisyon dominiken an, ke m te jire pou m konpli e pou m fè akonpli, li konsakre pou yo pa vyole teritwa nou. Li oblije n regilye itilizasyon dirab e pwoteksyon rivyè ki nan fwontyè a. Lè n ap respekte prensip ki gen nan Pwotokòl de pè, amitye e abitraj de 1929 la e Pwotokòl de revizyon an ki date an 1936. Trete sa a, nan atik 10 la, di konsa: Pou rezon ke yon rivyè oubyen nenpòt kou do pran nesans nan teritwa yon peyi e li pase nan teritwa yon lòt peyi, oubyen l sèvi kòm limit antre de eta, tou de peyi sa yo y ap konpwomèt pou yo pa fè, ni panse fè, okenn travay ki kapab devye kouran rivyè sa a. Presizeman, se sa yon seri de moun patikilye ap fè sou rivyè a. Poukisa nou pran mezi sa yo? Pou nou anpeche yo seche rivyè nou yo oubyen pou yo pa disparèt fòn nou an, paske yo kòmanse ak yon travay irigasyon de manyè inilateral, sa kapab fè yo kòmanse plizyè lòt travay ki elimine rivyè. Konstriksyon kanal ilegal sa kapab fini avèk kouran rivyè a nan zòn ki pi ba yo. Anpeche 14 000 ekta de tè kiltivab nan tèritwa dominiken, 10 000 ekta de tè nan tèritwa ayisyen. Benefisye 266 agrikiltè dominiken e 125 agrikiltè ayisyen de yon bò a yon lòt nan fwontyè a. E li kapab koze yon malè ekolojik e ekosistèm dlo dous lagon Saladin, youn nan lagon ki pi enpòtan an Repiblik Dominikèn. Ayiti, pa mank de planifikasyon, yo fè ke pratikman prèske tout tèritwa l lan kraze. Ekosistèm li yo pa byen jere resous natirèl li yo. Pa rapò a sitiyasyon yo rive poze aksyon sa yo kòm dezalòd e san planifikasyon sou rivyè Masak la. Repiblik Dominikèn gen dwa pou l dispoze aksyon ki bay garanti a dwa nou, ki kouvri anba lwa nou yo e ki nan menm liy ak akò entènasyonal ki nan rejis dokiman fwontyè yo. Objektif nou se garanti sekirite e enterè nasyonal, pwoteje rivyè nou yo, anviwònman e pwodiksyon agrikòl. Pou n demontre ke nou gen fèm desizyon pou n fè sa, nou kanpe livrezon viza. Nou entèdi antre nan peyi a moun ki ap pwomote pwojè sa. Nou fèmen fwontyè terès, ayeryen e maritim. Nou mande pou yo reyaktive kanal Lavihi a. Nou bay lòd pou yo fè baraj Don Miguel e nou ranfòse prezans militè nan tout fwontyè yo. Mezi sa yo an vigè jiskaske nou fè yo kanpe kanal la definitivman. E sa, se pa yon konfli ant de pèp yo. Paske ni Ayisyen, ni Dominiken, youn pa vle goumen. Sa pèp nou an demontre, se dezi pou nou viv an pè. Nou pa vle e nou pap chèche yon konfwontasyon. Men wi, nou kanpe anfas moun san kontwòl sa yo, ki kenbe ensekirite a ann Ayiti, pou enterè patikilye yo. Kounye a, y ap bat pou destabilize gouvènman an e sekirite de resous dlo nou. Sitiyasyon an nan fwontyè a sou kontwòl. Pèp la ka rete trankil paske pa gen yon menas ki egziste pou yo pa kontinye aktivite kotidyen yo nan tout peyi a. Lapè e sekirite nan Repiblik Dominikèn garanti. Men, fòk nou fè w sonje, malgre jan sitiyasyon ap prezante a, nou gen yon devwa pèmanan, sansibilize kominote entènasyonal la pou l ale pote Ayiti sekou. Se pou sa, li enpòtan vwayaj mwen nan semèn ki ap vini an. E solisyon definitif, se lòt bò a li ye, men li pa la. Pwoblèm Ayiti pa ann Ayiti. Li nan men kominote entènasyonal la. Sa m ap di depi lè m te premye parèt nan Loni nan septanm 2021, e m pral redi l ankò nan pwochèn entèvansyon mwen. Pa genyen okenn solisyon an Repiblik Dominikèn pou pwoblèm Ayiti a. Yo pa ka mande nou pou nou fè plis bagay an favè de Ayiti. N ap kontinye solidè, men san nou pa bliye prensip responsabilite nou se defann enterè Repiblik Dominikèn. Konsa nou te toujou fè l, konsa nou ap fè l, e konsa n ap kontinye fè l. Mèsi bokou. Ke Bondye beni pèp dominiken an.